voilà, guys. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye, guys? Kòman nou ye? Se Miss Reina, guys. Bon, m bese background nan pou nou ka tande m byen. Bonswa, guys. M ap salye nou tout. E pandan ke mwen pral kòmanse share live lan, pandan n ap share live lan tou. E pou moun ki pa konnen m, non mwen se Miss Reina Cadeau. For some of you guys who don't know me, my name is Nurse Reina Cadeau. I'm a certified nurse, especially in Toronto area, Canada, Ontario. So, ce qui veut dire m se yon enfimyè, mwen otorize pou mwen travay e Canada presizeman, mwen Toronto, mes amours. Oh. Chèche bagay m ploge sa. Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Ploge laptop mwen. M pa wè sa non te ka di chaj sou mwen la. So nan live sa, se yon live ki trè trè spesyal guys. Yon live ki trè trè spesyal. Nan live sa, nou pral pale ou menm fi ki pa kapab ansent. Nou pa pran lòt kesyon. Nou pral ba ou men sa k kapab fè w pa kapab ansent. Si w ta gade w wè ou gen de symptoms, ebyen ou gen dwa al wè yon jinekològ, swa w al wè yon spesyalis. E medsen fanmi w kapab fè w al wè yon spesyalis pou gade tout aktivite w, èske tout aktivite ou yo fonksyone byen. Nou pa pral pale de règ. N ap fè yon live pou règ sèlman, règ ki pa regle, ki kapab fè w pa ansent. N ap fè yo etap pa etap, nou p ap fè yo melanje guys. Ok, so jan ke m di an, non mwen se Miss Reina guys. Bienvenue dans notre show. Ok, so nous allons parler guys, or nous allons discuter. E moun ki gen pwoblèm ou pa kapab ansent, ok, so nou pral ba ou koz, e nou pral ba ou ki symptoms ou kapab wè, e si w ta wè symptoms sa yo, mwen live wi, mwen live, talè. Welcome to Health and Prevention Show by Nurse Rena Cadeau, once every week on Facebook Live and YouTube. In this show, guys, you will learn in how to prevent some diseases such as pneumonia, heart attack, cancer, fibromyalgia, heart failure, kidney failure, anemia, Parkinson's disease, hypertension, diabetes, and more diseases in your body. Once again, this show will be live on Facebook and YouTube channel. I don't want you miss anything on this show. You can subscribe right now or follow right now on Facebook page, La Reina Health and Prevention, and on YouTube, Reina Cadeau Health and Prevention. Follow now, because I don't want you miss any important information about your health. We care for your health. Your health is matter. Let's do it right now. Welcome to Health and Prevention by Nurse Rena Cadeau, live on Facebook and YouTube. Thank you, guys. Welcome once again. Bye bye. Bonsoir guys, bonsoir. Mwen t ap fè yon ti feedback. So, èske nou tande m byen? So fè m konnen èske nou tande m byen guys? Bonsoir guys, bonsoir. Mwen t ap fè. Ok, so li fikse guys, li fikse. E m ap salye tout moun. Ban m gade ki moun ki anba live la. Kòm dabitid nou konnen m toujou renmen salye nou. Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou konnen m toujou renmen salye nou. Ok, nou konnen m toujou renmen fè sa. E ban m gade kiyès ki anba live la. An nou share live lan guys. Ok, yon live si enpòtan konsa. M pa wè nou. Ban m wè kiyès ki anba le live. Let me see. Rosière. Ok, ban m gade ki moun ki anba live lan. Nou konnen fò m salye nou, sitou team mwen. M ap salye Narcisse, e m ap salye Dora. M ap salye Dora, Dora. E kòman ou ye Dora? E Dora k ap fè yon travay ekstraòdinè. M ap salye Joubert. Si m pa ta site yon non, mezanmi, padone m, paske m pa kapab vrèman sonje tout non yo. But nou tout 20 ki nan gwoup la, malgre m pa wè nou la aprè midi an guys, ebyen m ap salye nou tout ki la, mes amours, Nerlange, Serge, m ap salye nou tout. Pa bliye pwovèb lan di guys, moun ki swe pou ou, se pou li ou chanje chemiz ou. Ok? So moun ki swe pou mwen, ebyen se pou ou m ap chanje chemiz mwen. Dora fè yon travay vrèman ekstraòdinè. Mwen gen lòt ankò, Joubert, mwen gen tant d'autres. E ban mwen kiyès ki la. Bonsoir Mirline, bonsoir Terre, e Terre Soleil, Narcisse, good job, m konnen w ap share, se team mwen. E France Haïti, e ki se team mwen, but li pa la. De toute façon guys, mwen salye nou tout. San ke nou pa tarde guys, live sa se yon live ki trè enpòtan, sitou ou menm si w gen pwoblèm ou pa kapab anfante. Pafwa nou di se manje moun ap manje nou. Pafwa nou di yo pran rad nou, yo fè bagay ansanm avèk rad la. Pafwa nou di se kilòt nou, matlòt nou pran ki fè nou pa kapab fè timoun, epoutan manti se pa vre, pwoblèm nan e nan ou menm li ye. Ou gen dwa gen yon ti senp pwoblèm, yon ti senp enfeksyon, Epi enfeksyon sa ke ou genyen an, li vin fè ou pa kapab ansent. E sak fè guys, san ke nou pa tarde, nou pral kòmanse ansanm avèk live la. Men dabò, avan ke nou kòmanse, so nou pral fè pati jenital, nou pral fè un peu d'anatomie e féminine guys, ok? So se trè enpòtan, paske m pa renmen ap pale de yon bagay pou kont mwen, m konprann sa map di yo, men omwen map met yon ti imaj pou nou. So an nou fè sa dabò. So, sa se aparèy jenital de la femme guys. Nou genyen utérus, nou genyen trompe de Fallope mes amours, jan ke nou wè yo ye nan chema a. De ti bagay blan ou wè k vire ki kòde kòl lan ke nou rele blan, ti bagay blan, ebyen li menm, de sa yo menm yo se ovè. Ok? Lè w tande moun ap di w ap ovile, ebyen si ovè ou gen pwoblèm nan youn la, ebyen swa si w opere youn sòti, ou kapab an difikilte pou tonbe ansent. Ok? So nou genyen de ovè medam yo, e sa se andomèt lan, epi nou genyen col de l'utérus mes amours. Na pral kòmanse ansanm avèk live la. Ce qui veut dire meni se konsa ke li ye mes amours. So map resalye ankò si w fèk tonbe anba live la, map mandew an nou share live lan. Banm gade èske nou share live lan. M pa kwè live lan share humm. Live lan pa share guys, live lan pa share, li pa share, li pa share. Nou pa share le live. Nou pa share le live. Ok, so sa se aparèy jenital chez la femme. Kèlkeswa jan w te ye, ou mèt te kout, ou mèt te wo, ebyen tout fi ou sipoze gen sa yo ou wè la. So nou prale kòmanse ansanm avèk prezantasyon, nou pral pale w de anomali ki sa k kapab fè w pa ka tonbe ansent. Èske se mwen menm ki mal wè? Fò ta di m wè share live lan se m pa kwè. Genlè mwen menm ki mal wè. Ok, 87 e sa m ap di. Fò ta di m wè 8 share, m ap di live lan pa share. Ok, si w fèk jwenn live la, non pa mwen ankò se Nurse Reina Kadou. Guys, So, w ap gade live sa depi Toronto, Ontario. Mwen se yon nurse ki otorize pou travay e lisansye pou mwen travay Kanada, espesyalman Toronto, paske se la ke m ap viv, mes amours. So, nou pral pale anomalie des trompes, mes amours. N ap rete nan twonp sèlman. Nou pa pran kesyon pou règ. Règ lan n ap fè l yon lòt jou, men nou pa pale de règ. Ok? Pa bliye twonp de Falòp ou yo jwe yon wòl esansyèl nan repwodiksyon. Kisa m vle di pa la? Twonp ou yo vrèman esansyèl pou kapab tonbe ansent, yo pa dwe andomaje, yo pa dwe bouche, mes amours. Twonp ou. Ok? E sa k fè yo di w ke li jwe yon wòl ki trè enpòtan, trè esansyèl nan repwodiksyon. Ok? Men depi gon bagay ki pase nan twonp sa a, ebyen, ou vin an difikilte pou kapab ansent. Paske pa bliye rankont ant spèmatozoyid, sperm, gason an, e sa ke nou rele lovosit lan li menm, ki pou vin kontre ansanm nan, pou kapab vin tonbe ansent lan, si twonp ou li menm gen pwoblèm, ebyen, ou vin genyen anpil chans pou pa tonbe ansent, mes amours. E sa fè l trè enpòtan pou ale wè doktè, men mwen menm toujou di yon fi parèy mwen, fè family doctor, medsen de famiy ou, pa moun ki fè medsin jeneral. Medsin jeneral moun nan fè yon ti kal, yon ti kal nan chak non. Ou bezwen medsen de famiy ou voye w al wè yon jinekològ, swa w ale nan yon klinik ke yo rele klinik de fertilité, ok? So klinik sa yo menm y ap ede w, se sa ke yo fè menm mes amours. So, ki wòl yon twonp ou, mes amours? Wòl twonp lan, ki wòl li li menm? Pa bliye wòl twonp, des trompes de Fallope sa, wòl li mes amours, ke mwen te di nou deja, se pou l transpòte des gamètes. Kisa nou rele des gamètes? Pou l transpòte espèmatozoyid. Twòp fransè. Pou l transpòte le sperme, sperm, gason, mennaj ou, m pa konnen mari w. So, wòl li, se sa l la pou l fè, pou l transpòte li twonp lan, twonp de Fallope lan. Men dan le ka si gon pwoblèm, li bouche, ebyen, sa li menm, li p ap kapab rive fèt. Ok? So, nou kapab genyen diferan tip d'anomali, mes amours. Bonsoir, si w fèk monte anba live lan. Nou kapab genyen diferan tip d'anomali. Nou pa pataje live la, m pa wè nou, ebyen m bouche figi m, nou p ap wè m aprè midi a. Nou kapab genyen diferan tip d'anomali, guys. E tel ke, pa egzanp, nou kapab gen sa ke yo rele l'obstruction des trompes. Depi w wè l'obstruction, obstruction, bouche, bare wout la, li bare, ebyen, l ap an difikilte pou w tonbe ansent. Ok? W ap vrèman difikilte. Pa bliye lè twonp ou bouche. Quand les trompes sont bouchées. Ok? Olye ke spèmatozoyid lan, spèm nan, sa ke nou rele an bon jan kreyòl dechay lan, ou konprann? Olye ke pou dechay gason li menm, ok, so ta transpòte la, ok, akoz twonp ou gen yon pwoblèm, li gen yon blokaj, ebyen li vin, li bloke, li pa ka fè aksyon an. Li pa kapab fè aksyon an. Ou vin menm pa menm kapab rive sa ke nou rele lè n ap ovile an tou. So, spèmatozoyid sa avèk pandan moman nan ovilasyon 13 14èm jou an, si ou gon règ ki regilye, so yo vin pa kapab rankontre paske l bouche. Olye ke pou twonp de Falòp lan li menm, pou l ta kite fegondasyon sa li menm li fèt, olye pou l te kapab rantre, kisa l vin fè? Li vin soti nan kavite abdominal ou, paske li sanse bouche, l soti deyò. Ok? Lè l soti deyò, ce qui veut dire konn tande moun nan di ke li ansent, li ansent deyò matris lan. Olye ke moun nan ansent andedan, li vin fè l, nou rele sa yon gwosès extra-utérine. Ok? So sa te rive m on sèl fwa pandan ke m te Montréal, aprè ti gason m nan m te vin fè yon gwosès deyò matris. Nou ka rele sa gwosès extra utérine mes amours. Paske li sipoze fèt anndan, on gwosès pa sipoze fèt deyò. Se paske twonp lan te bouche, ou di mwens on lòt pwoblèm ke m te gen dwa genyen. Ok? So nou rele, nou kapab di tou la dilatation des trompes, guys. Nou genyen la dilatation des trompes. Kisa m vle di pa la? Lè w di dilatation des trompes, ou wè sa ke nou rele yon bagay ki dilate, ki delala, jan ke nou toujou ap di. Ok guys? Se paske nou pa monte, nou pap wè m, m ap kache men m aprè midi an nou pap wè m. Manti n ap wè m, men mwen guys, ok? Ban m wè konbyen, ban m wè konbyen, ban m wè ki moun ki la, si gon moun ki fèk monte, m kapab salye nou. Ok? So, n a gade live la aprè. Paske m te pwomèt nou ke m t ap fè l. E Nelson, mèsi, mèsi, kòman w ye? M konnen nou la, nou pap janm lage. So, kounye a nou pral pale guys de la dilatation des trompes, ok? Nou pral pale de dilatation des trompes. Nan dilatasyon, ou wè dilate. Se trè enpòtan. Se yon live ki trè, trè, trè enpòtan. Ok? An nou avanse ansanm avèk live la. Lè mwen di dilatasyon, li kapab koze pa yon enfeksyon. Trè enpòtan guys, li kapab koze pa yon enfeksyon. Ok? Akoz vin gen yon akimilasyon de likid, mes amours. Pafwa ou kapab wè likid sa li pirilan. Kisa m vle di pa pirilan? Ou kapab wè likid sa li kapab ba ou yon ti odè. Ok? Ki kapab vin kondwi ansanm avèk sa ke nou rele ki vin koz obstriksyon e tibè mes amours, ok? Obstriksyon dè twonp, twonp lan vin bouche. Ban m ba nou l nan bon jan kreyòl. Mwen di, ou kapab gen yon anomali ki se la dilatasyon dè twonp. Sa k kapab koze l, ou kapab gen yon enfeksyon. Enfeksyon sa w genyen an, ou gen dwa ap bay ti dlo, w ap bay, gen seri de moun konn ap bay ti dlo, gen de lè se ti dlo blanch, gen de lè moun nan ap bay ti dlo jòn, gen de lè moun nan bay yon seri de koulè dlo nan kilòt li, ou konprann sa m di w, kapab menm vin bay odè. So, dans ce cas là, dlo sa w vin bay la, epi lè l vin twò pirilan, li vin bay odè, twòp pou twonp lan, ok, paske l dwe rete pwòp pou w kapab tonbe ansent, ebyen, dans ce cas là, guys, twonp lan li menm, li vini bouche sa ke nou rele obstriksyon, mes amours. Ok? Pwi li vin dilate. Nou gen yon lòt bagay ankò, yon lòt pwoblèm ankò, yon lòt anomali, nou ka rele sa l'altération fonctionnelle des trompes. Kisa m vle di pa la, guys? Pa bliye chak twonp genyen sa ke nou rele des cils. Sa m vle di pa des cils, si nou ta pran pa egzanp, tou nen nou. Tou nen nou gen yon seri de ti plim ladan l ki kapab pwoteje nou kont mikwòb. Mikwòb toujou pase, but men a lèd de ti plim sa yo ke nou genyen ki se baryè pou mikwòb yo, so nou pran mwens mikwòb, guys. Menm jan avè yo zafè yo toujou di w, pa retire plim nan bouboun nou, medam yo. Èske nou tande? Pa retire plim nan bouboun nou, paske lè w kite plim nan bouboun ou, li pwoteje. Malgre bò bouch bouboun nan lè yo twò long. M pa renmen yo, lè w pipi, kras pipi ret ladan yo ka fè bouboun ou santi pipi. Bò bouch la m toujou renmen retire yo, men sou do a m toujou renmen kite yo paske mari m renmen jwe ladan yo, poutèt sa m kite yo pou li. Guys, ok, piga nou ri non. So, sil sa yo ki pwoteje, so yo vin koz yon sòt de vibrasyon, e vibrasyon sa a ki nan twonp de Falòp sa yo, guys, se li ki pral transpòte sa ke nou rele gamèt, gamèt sa ke mwen di w ki te rele, pandan ke mari w ap fè sèks ansanm avè w, spèmatozoyid lan, epi pandan ke w ap ovile, mes amours. E pa bliye lè w ap ovile, se pa anpil bagay. Se yon ti grenn ze sèlman annik tonbe epi ou tou la. Sa kapab rive pandan yon moun ap ovile, nan yon mwa, lè de ovè yo ovile an menm tan, dans ce cas là moun sa pral fè marasa. Ok? Ou sonje gen yon live m te fè yon lè m te eksplike sa. Men si moun nan pa egzanp li ovile jodi an la, li ansent. Ok? Epi apre sa, ovilasyon vin fè nan lòt ovè lan, ovè dwa a, men premye ansent lan te nan goch lan, epi nan dezyèm ovilasyon toujou, lòt ovè la vin pran tou, epi moun sa vin ansent tou, moun sa ap fè marasa, men yo pap 2 fi, li pap 2 gason, apre moun nan fè yon fi, yon gason. Lè sa nou rele yo fo jimo, guys. Ok. So, kòm nou pap rantre nan detay nan bagay sa yo. So jan ke m di w lalterasyon sa ap vin koz ke ou pa kapab ansent, transpòtasyon w la ap bloke, pral gen yon disfonksyonman des trompes de Fallope mes amours paske li bouche, paske fò l byen ouvri, fò li pa genyen pès ti likid, fò w pa genyen enfeksyon ki ap ba w pwoblèm. Trè enpòtan. Gen plizyè lòt koz ki kapab posib ankò mes amours. La principale cause, mete zòrèy nou alekout medam yo, la principale cause, koz prensipal ki kapab fè yon twonp moun bouche, se yon enfeksyon ke moun nan ka pran, nou ka di enfeksyon sexuellement transmissible. La IST, Infection sexuellement transmissible, tankou le chlamydia, chlamydia guys, gonorrhée, le syphilis, jan d'infection sa yo si w genyen yo, ou sipoze trete. Ou gen dwa ansent sou yo se vre, men w ap wè pandan ke ou ansent, yo pral oblije mete w nan antibyotik pou w kapab pran, paske kote timoun nan li menm li ye an, Anbriyon sa li menm pou l kòmanse vin fòme, pou l vin timoun nan, li vle yon kote ki pwòp, yon kote ki vrèman sèn, yon kote ki pa gen mikwòb, ki pa gen pyès ti bagay ki pou bay timoun nan pwoblèm. Ok? E sa fè si w fè nenpòt enfeksyon seksyèlman transmisib, kòm le chlamydia ki se nimewo 1, si w fè sa, Ebyen, doktè ou, jinekològ di espesyalis, nenpòt klinik fètilite w ap swiv, yo pral mande ou fò w trete sa dabò. E antibyotik y ap ba ou an, pa enkyete w, li p ap janm travèse kote timoun nan ye an pou l ba l pwoblèm. Y ap ba ou yon antibyotik ki p ap kapab travèse pawa kote timoun nan ye an pou l kapab detwi timoun nan. Yo p ap janm ba ou yon tip dantibyotik konsa. Ok? Pa egzanp, lè ou gentan konnen w fè, pa egzanp, le chlamydia enfeksyon sa w gentan fè an, epi w gentan ale kote doktè, sa fè li toujou bon pou nou medam yo, pou nou tcheke chak 3 zan, men mwen menm m fè l chak ane, m fè pap tès lan. Sa se pou le cancer, si ta gen kèk ti bagay k ap fòme o nivo, like, you know, matris, jan de bagay sa yo, so yo ka gentan detekte l. Ok? E m pa ta mande Bondye jan de bagay sa yo but on ne sait jamais manje wap manje Bondye kap pwoteje w mes amours ok so si w fè jan de enfeksyon sa yo doktè pral mande w pou fè tretman mwen di w lan so si w arive ou pa trete ou ta fè sa ke nou rele chlamydia guys li pral Vin koz ou gen yon enflamasyon dè twonp, twonp yo pral vin anfle, ke yo rele sa an fransè une salpingite. Salpingite cela veut dire twonp ou anfle. Depi twonp la anfle, ebyen kot bagay sa pral pase la pou w al ansent sa la. Ou pap janm kapab ansent. Ok? Ok mes amours eske nou la? Nou gen yon lòt ka ankò kote ke nou rele sa ke yo rele andometriyoz. Li se yon lòt anomali ki kapab koz ou pa janm kapab tonbe ansent. Ou ka di e matlòt ou kap manje w, ou kapab di se matlòt ou ki pran rad ou, ou kapab di yon pakèt bagay, ou kapab di oh, ou konn sak pase m te met rad mwen la e fi a k pran wi, genlè se fi a kap manje m. Ou konprann? Ou kapab fè manti sou moun epoutan podyab ou gen pwoblèm. Ou gen pwòp pwoblèm ou trè senp ou te kapab rezoud, men tèlman laplipa se de ayisyen nou tèlman negatif ou pral panse se matlòt ou kap manje w, se sesi sela ou pa leve pou al fè tretman. Ebyen landometriyoz sa li menm, Li se yon anomali guys. Kisa li fè li menm? Li vin koz tisi andomèt ou. Li vin bloke li. E vin koz yon pwogresyon, sa ke nou rele li bloke pwogresyon spèmatozoyid lan li menm ki te kapab vin rankontre du moman ke w ap ovile pou kapab tonbe ansent. Ok? So se pwoblèm sa l vin koze si w genyen andometriyoz lan li menm. Sa se yon lòt anomali. E kisa ke li ye li menm? Li vin koz twonp ou vin bloke. Lè li bloke, so pa gen pwogresyon spèmatozoyid avèk ovil, pa gen bagay konsa ditou ankò ki kapab fèt. Ok? Ann ale mes amours ansanm avèk live la. So m pa wè nou aprè midi an. An nou ale ansanm avèk live lan guys, an nou ale ansanm avèk live lan. An nou ale, an nou ale guys, an nou ale ansanm avèk le live. Kisa ki fè ke yon gason gen yon bann pwoblèm? Kòman w kapab rezoud bann pwoblèm? Anfen, tout sa, tout ti detay sante, prevansyon, kisa pou manje ak sa w pa manje pou mete kò a an sante, pou evite maladi tankou sik, kansè, avèk Shop La Reina apati de 7 è tou lè dimanch. Pa bliye, bouch an bouch, youn di lòt, se. Chak dimanch apati de 7 è, Shoplareyina.com ap prezante ou Sante Plis. A lèd de Sante Plis, w ap vin konnen kò w pi byen, kòman ògàn yo fonksyone, kòman ren fonksyone, kisa ki pyè nan ren, kisa ki bay ensifizans renal, kisa ki fè ke yon gason gen yon bann pwoblèm, kòman w kapab rezoud bann pwoblèm. Anfen, tout sa, tout ti detay sante, prevansyon, kisa pou manje ak sa w pa manje pou mete kò a an sante, pou evite maladi tankou sik, kansè, avèk Shop La Reina apati de 7 è tou lè dimanch. Pa bliye, bouch an bouch, youn di lòt, se. Chak dimanch apati de 7 è, Shoplareyina.com ap prezante ou Sante Plis. A lèd de Sante Plis, w ap vin konnen kò w pi byen, kòman ògàn yo fonksyone, kòman ren fonksyone, kisa ki pyè nan ren, kisa ki bay ensifizans renal. To Health and Prevention Show by Nurse Rina Cadeau once every week on Facebook Live and YouTube. In this show, guys, you will learn in how to prevent some diseases such as pneumonia, heart attack, cancer, fibromyalgia, heart failure, kidney failure, anemia. E nou retounen, nou retounen ansanm avèk nou. Hypertension, Ok, nou retounen ansanm avèk nou, guys. And more diseases in your body. Once again, Ok, guys, talè fon ti tan. Live on Facebook and YouTube M pa wè moun yo aprè midi a non, m pa konn kote yo ale. I don't want you miss. Anyway, menm si e 2 moun, so sa m ap fè a m tou di nou sa se yon bagay ke mwen renmen. Right now, Right. Ok guys, so se jan ke mwen te di nou an, an gwo, ou sipoze konnen des anomalies, ok, o nivo twonp ou. E nou te wè nan kòmansman live lan, mwen te mete aparèy jenital chez la femme, ou konprann? Nou gen 2 ovè, nou te wè utérus lan, nou te wè kòl, nou te wè jan de bagay sa yo. Ce qui veut dire, si tout fwa ou gen yon pwoblèm o nivo twonp lan, ok, si twonp ou bouche, si ou gen pwoblèm o nivo ovè ou, l ap difisil pou tonbe ansent. An nou di pa egzanp, nou nan mwa desanm la. Si mwa desanm lan la a, ou gen règ ou, epi lè w vin rive nan moman ovilasyon, ok, se ovè goch ou k ap ovile. Men pandan ke ovè goch ou ap ovile, epi li pa fonksyone, li gon bagay ki bloke l, swa o nivo twonp ou tou. So, dans ce cas là, li pral parèt vrèman difisil pou ou pou tonbe ansent mes amours. Ok? So, an nou kontinye ansanm avèk avèk live lan guys. Ok? So gade 2 ovè yo. Ti bagay blan nou wè 2 ti bagay blan yo, ovè goch, ovè dwa. Epi nou wè iteris lan li menm, li o milye, nou wè kòl lan, ebyen se kòl sa lè yon moun pral akouche ki dilate, k ap ouvè, k ap ouvè, k ap ouvè, k ap ouvè, kòl iteris la ap ouvè, ouvè, pou ti bebe vin sòti. Mwen menm, malerezman pa m nan toujou 3, 4. Pa m nan se toujou 3 a 4 santimèt, li pa janm plis ke sa, e sa fè e 2 timoun mwen yo, mwen fè sezaryèn avè yo, li pa janm ouvè plis ke sa. Ok? So sèl Bondye ki konnen. E an nou avanse guys ansanm avèk prezantasyon. Si w gen pwoblèm anomali o nivo twonp ou, kisa w kapab resanti? Èske vrèman gen senptom si w gen pwoblèm o nivo twonp ou, si twonp ou bouche, si twonp ou anfle mes amours? Li vrèman difisil pou rekonèt si twonp ou bouche ou di mwen si twonp ou anfle. Ok? Li vrèman difisil. Pa vrèman, daprè lasyans, m tcheke liv mwen toupatou, pa vrèman, li pa, ou pa gen dwa genyen pwoblèm sa yo nan kò la e sa fè m di w ka di moun k ap manje w, paske w pa janm al kay doktè, ou pa janm al trete, ou pa janm al fè anyen, ou pa janm fè yon tchèkòp. Nou toujou plis, pa egzanp, wè moun nan rete, l ap achte krèm pou l fè l grimèl, moun nan ap prale nan bal, New Look ap jwe la, kòb New Look la gentan rezève. Epi moun nan menm sante l. Li pap menm al tcheke yon pap tès chak ane. Konbyen m peye pou li m ka fè l chak ane, si m peye l nan pòch mwen, se pa se pa Ministry Ontario k peye l pou mwen, se yon bagay m peye grenn 50 dola. Alò poutèt 50 dola, pou m kite pa egzanp yon selil kanserez gen dwa ap vin devlope, pou m pa al tcheke l. Ou konprann? Alò ke m ap achte krèm, m ap achte bagay, ou konprann sa m di w, m manje toulèjou, sante avan tou. E sa fè li trè enpòtan medam yo pou nou tcheke. Èske w ap konnen symptoms? L ap vrèman difisil pou konnen symptoms si twonp ou bouche, avèk si li anfle, avèk si se enfeksyon w genyen, avèk si se ITS ke mwen te di. Enfeksyon e ki kapab e transmiz guys e seksyèlman kòm le chlamydia m te di nou e sifilis. E sa fè w ap wè lè yon fi tonbe ansent tout tès sa yo pral fè yo pou ou pou yo gade si w pa gen sifilis. Paske si w fè sifilis li ka afekte timoun nan. Pa bliye sifilis se yon pwoblèm de san tou yon bagay ki nan san. Gen de lè w ka wè po moun nan rete l plen bouton sou li ebyen kon al pral afekte bebe a. So dans ce cas li ap gade kòman yo te kapab sove bebe sa, ki tretman yo te ka ba ou, avèk si manman fè VIH, sa ke nou rele sida a nou menm ayisyen, yap gade kijan ke yo te ka sove lavi timoun sa pandan ke manman vin ansent epi manman sa li fè sida. Mes amours. Symptoms ou kapab vin vrèman vin resanti, sa kapab pran anpil tan, ou kapab vin genyen des douleurs Pèlvi abdominal. Doulè anba ti vant souple medam yo. W ap santi w gen yon doulè anba ti vant ou. Ebyen, doulè sa lè w gen anba ti vant ou, ou p ap kapab sipòte l, ou gen dwa menm ap fè sèks avèk mari w, ou pa ka kenbe ankò, paske sa se yon siy ki di twonp ou bouche, Ou pa kapab ansent, ou gen yon enfeksyon ki rete kache anndan twonp lan, gon likid ki rete kache anndan twonp lan ki fè ou pa kapab ansent, ki pap kite gamèt la pase, ki pap kite spèmatozoyit la pase, glise pou l pou li jwenn ansanm avèk lè w ap ovile avèk ti grenn ze paw lan, pou ka anbriyon kapab kòmanse vin fòme, ebyen ou pap kapab. W ap vin gen yon ekoulman, ekoulman vajino, ekoulman nan bouboun ou. Si w gade w gon ekoulman blanchatre, yon ekoulman blan souple. Si w gade ou wè ekoulman sa li blan epi li on ti jan m te kapab di w lè w pran l li fè tankou se yon ti moso pat, tankou se yon ti pate, yon ti marinad. Silvouplè al konsilte doktè w ekoulman sa. Epi fò nou pa confuse guys. Banm fon tounen la. Ok banm fè yon presizyon la pou nou. So pou nou pa like confuse lè mwen di sa ekoulman blanch ke nap wè an. Ok li on ti jan fèt tankou se yon marinad, on ti pate. Li blan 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 blan. Paske nòmalman, nou gen yon ti dlo blan ke nou bay chak minwi, depi w nan gason, ou bay ti dlo sa. Eben ti dlo sa ou bay, se yon dlo ki nòmal, ki kenbe vajen an, ki fè vajen an pa sèk. Paske yon vajen twò sèk tou pa bon, lè w prale nan an kontak, ou pral degaje w avèk mennaj ou mari w, ou konprann, w ap dechire ki pa bon. Twò sèk pa bon, twò mouye pa bon. Ou sipoze antre 2, lè mesye ap rantre, ou konprann, li ka yon ti jan jwenn li antre 2, ou konprann sa m di w, pou l kapab byen penetre, pou l fè travay li. Si w pa gogo, w pa gen ti dlo sa ditou, ebyen w gon pwoblèm. Paske w sipoze genyen l, depi w nan gason, menm si w pa nan gason, depi w fòme, a minwi w ap bay ti dlo blanch sa. Ti dlo blanch sa w bay li, se yon dlo ki nòmal, ki pwoteje bouboun nan, ki fè bouboun nan pa sèk. Paske sèk lan l pa bon. Ok? So pou nou vrèman fèt atansyon. Ebyen mwen di, ou kapab santi anomali o nivo twonp lan, konsa ou gen dwa pa santi anomali o nivo twonp lan. Men sèl fason ou kapab santi si w gen yon doulè o nivo anba ti vant ou, sitou lè w ap fè sèks, ou wè doulè ap manje w anpil, avèk ou wè w genyen ekoulman. Ok, ou gen ekoulman, ekoulman ki blan, veye misye. Paske li pap li pap klè non paske lòt ti dlo blan ou sipoze genyen an li menm li li yon ti jan dlo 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 li pa epè epi li klè tou. Li ta vle sanble avèk yon glè tankou blan ze an men l yon ti jan pli blan lejèman. E tandiske si se yon ekoulman ou genyen k ap di w sa se yon siy twonp ou. Trompe de Fallope ou bouche, dans ce cas là, ekoulman sa l ap epè. W ap santi w pa nòmal. Paske w ap gade nan kilòt w ap wè pat sa w bay lan li tache nan kilòt la. Ok? Pat la tache nan kilòt la. W ap di w ap santi w pa nòmal paske se pa konsa m te konn ye. What's going on? Kòman m fè m wè m bay dlo bagay sa l tache nan kilòt lan? Ou konprann? So se trè enpòtan guys. Ban mwen kiyès ki la. Bonsoir Matou, bonsoir, bonsoir guys, bonsoir. M ap salye tout moun ki anba live la, ki under background live la. Nou konnen gen moun ki vin nan live, yo pa klike, but yo still fè tout tan nèt, si m fè inèdtan, whatever tan m ap fè, y ap gade live la, bon m ap salye nou guys. Paske m konnen majorite ayisyen, gade talè yon match m ap bay prèske 3000 moun ki t ap gade match la. Sou lòt paj mwen. Nou gade match, ok, nou gade match, nou gade bagay politik, se bagay sa m wè ayisyen plis gade, match, e politik, moun k ap fè zen, nan Facebook, se sa ke moun yo ap veye. Ok? So guys, pou nou tounen ankò nan sa ke n ap di an, ban mwen pran yon ti poz, epi m ap retounen touswit, touswit, ansanm avèk nou guys, san ke mwen pa tade. Hello everyone, welcome to Health and Prevention Show by Nurse Rina Cadeau, once every week on Facebook Live and YouTube. In this show, guys, you will learn in how to prevent some diseases such as pneumonia, heart attack, cancer, fibromyalgia, heart failure, kidney failure, anemia, Parkinson's disease, hypertension, diabetes, and more diseases in your body. Once again, this show will be live on Facebook and YouTube channel. I don't want you miss anything on this show. You can subscribe right now or follow right now on Facebook page, La Reina Health and Prevention, and on YouTube, Reina Kado Health and Prevention. Follow now because I don't want you miss any important information about your health. We care for your health. Your health is matter. Let's do it right now. Welcome to Health and Prevention by Nurse Rena Kado, live on Facebook and YouTube. Thank you, guys. Ok guys, so mwen retounen ansanm avèk nou. So se jan ke mwen te di nou an. Bye bye. Ok, so si w ta gade wè jan de enfeksyon sa, touswit, touswit, se chèche wè jinekològ ou. Pa al wè medsen de fami. Ou kapab menm mande medsen de fami ou tou. Di m ta vle wè yon espesyalis, m ta vle wè yon jinekològ, m ta vle ale nan yon klinik d'infertilité, ok? Klinik sa yo, se sa yo fè. Depi w parèt la, ou gen twoub, ou pa kapab ansent, ou konprann se sa ke yo fè, ou konprann? Malgre yo fè w moute desann anpil, but se poutèt sa klinik sa yo la, so li plis preferab pou ale nan yon klinik konsa, mes amours. E ban m wè kiyès ki la. E bonswa Elta. Bonsoir. Èske m di non byen? Lindière, bonsoir. Kòman nou ye, kòman nou ye, guys? Pa bliye, nou sonje raf lan? Raf la ap frape 24, 25 desanm. Ti mwen, si nou ta gade, nou wè kòmsi m ralanti tankou sou minit, tankou moun ki nan team mwen, m gen 20 moun nan gwoup mwen, se paske m gen kado espesyal pou nou pou desanm nan, pou fèt Nwèl la, guys. So, sipriz, sipriz, m pa menm bezwen di anyen pou van pa vante l. Ok, so m gen anpil sipriz pou team mwen. E yon moun a chak fwa w live, nenpòt ti bagay ou share, wè moun nan share li plizyè kote, epi yon moun kapab rele w lache, se paske moun nan te share pou ou. Ok? Si w ta remake nan tout anomali sa yo, m poko fini, m pral vin ba nou tretman, ou konprann? Si w ta remake ou gen youn nan anomali sa yo m sot di an, twonp ou bouche, li anfle, e m ba ou ki symptoms ou kapab santi w, ou kapab rete konsa, ou santi anba ti vant ou ap fè w mal, sitou lè w ap fè sèks. W ap wè w bay yon likid ki tankou se yon pat. Ok, tankou se yon pat lè w manyen l, tankou se yon ti marinad ki tonbe nan dlo, l ap ba ou koulè likid sa. E m te di w piga w konfonn ou ansanm avèk likid nòmal ou gen an ki yon ti jan klè lan, ou sipoze genyen l ki kenbe bouboun nan idrate. Paske bouboun sipoze rete idrate. Si w pa gen likid sa tou, bouboun nan twò sèch. So lè mari w ap rantre ladan, l ap penetre, l ap vrèman like blese w, blese w anpil, l ap fè w mal anpil avan moun nan resi ta rantre nan granmoun nan, guys. Ok? So, pa bliye guys, m toujou di sa, m pa fòse moun achte, ban m wè si m te wè bagay mwen an. M poko bwè non, m t ap bwè youn, kòm règ mwen fini kounye a m ka bwè l, guys. Ok, so ce qui veut dire bwat la genlè anlè a. Pa bliye mwen genyen pwodui emoyi m yo. M pa fòse pèsòn achte, que Dieu m'entend guys. M pa fòse pèsòn achte. Men dega m konnen pwodui emoyi m sa yo ap fè nou wè reklam mwen pase, bagay sa yo, moun sa yo m pa menm konnen yo. E m pa ta konn konpayi koreyèn pou moun sa yo t ap achte figi blan sa yo konsa pou ta vin di yo te gen kansè yo trete, yo te gen tansyon, whatever sa ke yo te genyen. Si w ta bezwen pwodui emoyi m nan, m pa achte l mete la. Mwen menm mwen genyen li, m toujou achte bwat la mwen bwè l, mari m bwè l. Bon menm ti fi m nan m pral fè nan rantre bwè l tou. Paske mwen lè l gen règ li, l gen se de kranp. Kranp lan vrèman bagay pou li. Ou konprann? So m pral kòmanse fè l bwè emoyi m nan. Li gen 16 an, li kapab bwè emoyi m nan, li pap fè l anyen. Si w ta gen pwoblèm sa yo, ou kapab bwè emoyi m nan, menm jan w wè l bon pou tansyon, pou sik, emoyi m nan bon pou tout pyès. Tankou maten an la, m gen medsen fanmi mwen ki rele m, paske chak ane, m toujou di nou sa, yo toujou tcheke fiyèl mwen. Ok? Yo toujou tcheke fiyèl mwen. Poukisa yo toujou tcheke fiyèl mwen? Paske m te gen yon seri de ti gren k ap leve sou li ke yo rele polypes. Polypes yo, yo genyen 1 pou 100 chans pafwa pou yo vini vrèman fè selil kanserez. 1 pou 100 chans sèlman. So doktè m toujou swiv mwen. Nou sonje m di nou emoyim sa a, m toujou bwè l. Ebyen lè m t ale ane pase, doktè a te di l pa wè tras yo. Men l toujou vle sur, li asire ke mwen pa genyen polyps lan nan fyèl mwen, malgre fyèl mwen pa vrèman enpòtan nan sistèm dijestif mwen, li se yon aseswa, kisa m vle di pa la, m ka viv san fyèl. Anpil moun opere yo pa gen fyèl ankò. Nou konn fyèl sa ki nan vyann nan, lè l pete depi l pete nan vyann nan, vyann nan amè lè konsa w oblije se touf touf ou krache 3 fwa nan vyann nan pou w manje l. Ok? Se ki vle di se yon aseswa e sistèm dijestif mwen li ye si m pa gen fyèl m ap viv e sa k fè doktè a toujou swiv mwen chak ane menm lè m bliye depi epòk sa rive m tou yo rele m epi yo di m ke tèl doktè wi. May I speak to Mary? Yes, this is Mary who's speaking. Ok, so, doktè ou di pou fè apwentman pou tèl bagay, kounye a m pral fè pou pati vant lan, pou y al gade èske fyèl lan, polyps yo, èske yo ale nèt, paske lè m t al fè l ane pase yo pa t wè l paske m te bwè emoyim nan anpil, anpil, anpil. W ap wè lè m ale, yo gen dwa di yo pa wè l menm ankò, epi yo tou ban m vag. Ok, so se trè enpòtan. Ce qui veut dire gen bagay lè w di moun nan achte se pa fòse m ap fòse moun guys. Nou wè mwen menm, nenpwen moun kapòn tankou mwen menm, menm on Tylenol m ap met nan bouch mwen konsa, si m gen tèt fè mal. Tankou maten an pandan m kanpe m ap fè manje m se paske yèswa m dòmi ta, tout bò dezè twazè m t ap pale a mari m nan n ap bay blag, mari m nan se moun li renmen bay blag anpil. Ou konprann gen lè n ap bay blag, epi m wè tèt mwen ap vire m epi m ale m tcheke tansyon m, epi m wè tansyon nan bra dwat li 117 nan lòt bra l 134, m di ok, so m pa gen anyen, but menm si l 134 nan lòt bra a, se paske m konnen nan lè m te dòmi epi m leve m al fè manje, you know what, m konn kòman m ap manage m pral dòmi a bon 2 3 zè de tan epi l ap desann, epi m te santi souf mwen ap moute, ap bagay, e monte, monte, monte. Epi mwen jis fè, e, jan ke m te di yo, m fè yon enspirasyon, yon respirasyon, enspirasyon, respirasyon, m fè egzèsis la pandan 30 minit pandan m kanpe m ap fè manje a, epi apre sa, tansyon vin desann. M toujou di nou sa. Pa bliye guys se trè enpòtan, pandan m pale bagay tansyon, nou wè plizyè egzèsis, egzèsis a dwèt la m te montre a. Si w pa t konn sa m di w sa. Men kòman kò w fonksyone. Ou wè zye m? Zye m kale la a, M ap gade sa w m ap fè a la nan vmix lan la, m konekte avèk app lan la a. Se pa konsa m rete m konekte. Mwen gentan gon sinyal ki soti nan sèvo an, ke sa nou rele amigdala a. Sinyal la soti ladan l, li gentan wè zye m kale, li gentan wè ke m ap fè, m pral fè travay sa la a. E l gentan di tout rès sistèm kò an, Li pral pase a lèd de neurones, neurones sa yo ki se selil sèvo nou, li gentan di ah! L ap fè yon travay la wi, kò a an mouvman, ou konprann, l ap fè yon prezantasyon la, an nou delivre rès la bay rès kò a. Epi neurones yo tonbe voye sinyal ale. Tankou se yon bagay sinyal elektrik guys. Se fyout fyout, fyout fyout sinyal la prale konsa. Ou konprann, se konsa kò ye. Ou konprann? So, se trè enpòtan egzèsis lan toujou kontinye fèl ou menm ki fè tansyon, toujou kontinye fèl guys. Mwen gon egzèsis gen pou m mennen pou nou pou sik, avè pou gaz na sezi tande sa. Pou gaz avèk pou sik guys. Ok? So, an nou kontinye ansanm avèk prezantasyon. Si w fèk monte, mwen di w bonswa. Epi si w anba live la m di w bonswa, si w anba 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 le live, so, paske se pa zen wi. E pa yon match wi, match la nou te ban mwen 3000 moun sou paj e shop la maten an. Paske paj sa se emisyon sante sèlman mwen fè sou li, m pap met lòt bagay sou li. Ok? So se jan ke m di w lan guys. Eske genyen de tretman wi? Si w vle ou ka kòmanse achte e mwen an, sa se si ou vle, m pa fòse w. Ou ka kòmanse achte l. Epi Nou gon bagay ki rele sa ke yo rele materna, materna ou ka kòmanse pran ou ka pran yon konprime pa jou. M konn kòman men kòman ayisyen ye, moun wè bagay sa lò yo bay moun yo an Ayiti lè moun nan ansent swa lè moun nan poko ka ansent tou. Moun nan di yo nan m pap pran l non sitou lè moun nan gen nan m pap pran bagay sa li pral fè timoun nan gwosi manti e pa vre. Lè yo fè w pran bagay sa ni folik asid lan se pou l kapab fè prevansyon pou l pa fè yon efè pou timoun nan pa fè ansanm avèk sa ke nou rele o sèvo an, li pa gon pwoblèm ladan, avèk o nivo kolòn vètebral li pou lè timoun nan fèt li pa gen pwoblèm sa yo, so se poutèt sa yo fè w pran folik asid. Se pa pou di li pral gwosi, e pa poutèt sa yo fè w pran l. Li pa fè timoun nan anyen, li jis pwoteje, fè prevansyon. Ou konprann? So ou kapab pran sa, ou kapab pran youn pa jou, pa de, pa twa. Ou ka pran youn pa jou pou bwè, w ap pran l nan menm lè a. Ok? Si w gen pwoblèm vitamin D w tou, ou pa gen ase vitamin D, ou konnen vitamin D trè enpòtan. Li bon pou zo w, trè enpòtan vitamin D w. Sa depan si nivo w ba anpil, doktè w kapab fè w pran 2 konprime vitamin D pa jou. Ok so chak grenn yo egal a 1000 mikwo e kelke choz kòmsa mwen menm kwè m pran 2 vitamin D okontrè m gen egzamen lab mwen pral fè m pral gade m wè ki level li ye eske m dwe kontinye ap pran vitamin D m toujou paske Canada nou pa vrèman gen solèy kounya nou nan fredi la se jis mwad jiyè fen jen ap kòmanse wè yon ti solèy menm si w wè solèy la deyò la piske l fè frèt. Humm se pa yon bon solèy li ye wap toujou santi fredi an epa ou pa pa gen yon bon solèy vrèman guys ok so se trè enpòtan tout bagay sa ou konnen ou kòmanse preparew ou konnen ou gen pwoblèm twonp tout anomali sa yo m sot di nan live la so ou kòmanse preparew pou kapab vin tonbe ansent mes amours si se pa sa Se wè wa wè, se tande wa tande moun ansent. So pa bliye pwodwi emoyim nan si w ta bezwen l, li menm li la, li bon pou tout pyès, pou tout pyès guys. Ok. So si w ta bezwen pwodwi emoyim nan, ou gen dwa kontakte m pou kapab achte li. Ok, sa se pwodwi emoyim nan. Talè fò ta di mwen son m pa soti ladan. I don't know, mwen son pa soti ladan, m pa konnen. Ok, so sa se pwodwi emoyim nan, ma remete l pou nou talè konsa. Ok, so guys, so se trè enpòtan. Nan lòt live m ap gen pou m fè, n ap pale sou bagay pwoblèm règ, moun ki gen pwoblèm règ, ki pa regle, ou pa ka regle règ ou, ki sik ou genyen, so n ap pale sou jan de bagay sa, epi n ap di w kijan w kapab trete sa tou. Ok? So, pou trete lè w gen yon pwoblèm anomali o nivo dè twonp, twonp de Falòp ou, premyèman fò w konnen ki sòt danomali ke ou genyen, kisa ki koz anomali an guys. Jan ke m te di, si se yon ITS, Ok yon maladi ki kapab transmiz seksyèlman kòm klanmdya, gonore, sifilis, chankr, jan de bagay sa yo, VIH, ok to tout jan de maladi sa yo, enfeksyon sa yo fò w konnen èske pa egzanp ou pa genyen youn ladan yo ki kapab afekte w. Du moman ke doktè w kounya, spesyalis ou, fin konnen men sa ki koz anomali twonp ou, ebyen kounya y ap trete li pou ou, epi w kapab tonbe ansent mes amours. Ok, men toutotan ke enfeksyon sa pa trete, l ap difisil pou ou kapab vin ansent sou li se vre ou kapab rete li ou vin pèdi timoun nan paske gen enfeksyon ki vrèman frekant ki kapab manje timoun sa fè timoun nan pa kapab grandi kapab fò fè sa ke nou rele fos kouch lan guys so se trè enpòtan. Nou gen yon bagay ki rele la cannulation tubaire. Sa se si vrèman doktè w konnen ke twonp ou vrèman bouche, nap gade twonp lan la, gade twonp lan guys, 2 ti bagay sa yo, banm mete lòt ti imaj sa pou nou kapab wè byen. Ok sa nan ti chema sa, la li li montre w li plis, banm pran ti white sa pou nou, ok. So si w ap gade nan imaj sa, ok. W ap gad nan imaj la, 2 ti kwòk tèk bay ki vire 2 ti boul yo, se sa ke nou vin rele ovè, ovè goch, ovè dwa. Epi li menm sa se twonp lan li menm, twonp de Falòp lan li menm. Sa se iteris lan kote w wè pati 1 an, e sa a li menm ki iteris lan. Epi anba a, kote gen ti bagay anba fème an, se sa nou rele kòl lan. Lè ke ou vin ansent, lè w pral akouche, tande kòl dilate, pa dilate, sezaryèn, blablabla. Ok, so m p ap pale de sezaryèn, m pa rantre nan bagay sa yo. Ebyen anndan sa la a guys si twonp ou vrèman se bouche l bouche yo pral fè sa ke yo rele canulation tubaire kisa m vle di pa la se kote ke medsen an doktè an pral entwodwi pral rantre yon bagay. Atravè uterus ou pou yo debouche twonp lan. E gen de lè guys, gen egzamen ou konn fè egzamen an di, li fè w bay san. M sonje m fè egzamen sa 3 ans de cela. Pandan m fin fè egzamen an epi nan lòt semèn e le moman m t ap ovile epi m te vin ansent epi apresa m te vin pèdi timoun nan. Sou m ta pral nan 3 mwa, 4 mwa yon bagay konsa. Ok pafwa yo konn ale yo tcheke pou yap gade ou konprann son egzamen ki di anpil men pafwa si vrèman ou bezwen anfante ou pa gen le chwa ou oblije reziyew menm si kon di moun lè w tap pranl lan li te dous nap rele anmwe lè nap woule m pral akouche m pap fè ankò manti kou nou fin pouse met atè nou tounen nan ti bagay la nan berejèn nan pi mal nap pouse pi rèd pase bagay sa tèlman gon siwo ladann medam yo. Bagay sa telman gon siwo guys. Menm si medam yo di mwen m pap fè ankò, mwen bouke sa se dènye manti nap tounen pi rèd ladan li. Medam yo m konnen nou. E fi parèy mwen nou ye. Ebyen si yo fin gade vrèman, doktè wè twonp lan bouche guys. Ok so gade twonp lan bouche, so yo pral pran yon katetè Yo pral entwodui li, so yo pral debouche twonp lan, epi anomali sa ale, epi ou kapab tonbe ansent kounya, ce qui veut dire lè w vin ap ovile, so ti ovil la, espèmatozoyid la kapab mele avèk ti grenn ze a pandan w ap ovile a nan 13 katòzyèm jou an, ou konprann, pafwa gen moun ki frajil, gen moun ki ansent menm sou 18 18èm jou, paske si moun nan frajil, Ou konn de moun yo di, wi men vant chen ou gen, depi fi sa kole l ale, gad on koze. Ou konprann? So moun sa yo vrèman frajil, pafwa menm si yo kite 14, 15, 16, 17 dèyè ou konn wè moun nan konn ansent menm sou 20 jou. Ou konprann? Paske moun nan gen vant chyen, jan ke moun yo konn di a. Enben depi yo fin debouche li, ebyen ou bon, ou kapab tonbe ansent, e sa fè li trè enpòtan veye siy sa, senptom sa m te di w ap santi anba ti vant ou ap fè w mal avèk likid sa, bagay blanch sa w ap bay nan kilòt la, pase se pa konsa w te konn wè kilòt la. Yon kilòt an fis ou retire li, li ka fè yon ti mouye ou transpire sou pipi, li ka santi pipi, se yon fè nòmal, men Ou pa ka di m ou retire yon pantalèt sou ou pou wè fouk pantalèt la gen yon pat blanch ladan l. What's going on? Something wrong. Kòman w fè gen yon doulè anba ti vant ou? Yon doulè pèlvyèn. Nan mis sa yo la fè w mal. Menm manyen w pa ka manyen anba ti vant lan. Ou konprann se yon siy twonp anomali li ye. Se degaje w wè yon jinekològ mes amours. Nou gen yon lòt tretman ke yo kapab fè ankò si twonp ou ta bouche, si w ta gen youn nan anomali sa yo, ok. Sa se an ka ke twonp ou dilate, nou sonje lè m te di twonp lan li dilate an, li vin obstriye, gen yon obstriksyon, li vin bloke. Se tankou wè lè Matisan di w pap pase, izo baz la di w pap pase Matisan ou pap pase. Ebyen se konsa twonp yo konn ye tou tankou Matisan. Ou konprann? So, twonp lan di ou pap pase. Ok? So, nan ka sa, lè li vrèman, guys, obstriye, kounye a menm medsen an pral fè menm travay la, men li diferan pa rapò avèk lòt la ke yo te pran katetè yo te mete an. So, yo pral fè yon ouverture o nivo tib yo kounye a. E ouverture sa li pral vin koz vin gen yon nouvèl ouverture avèk drenaj likid sa ki te anndan w nan, ki te fè w pa t kapab ansent lan nan twonp lan. Èske nou tande guys? Èske nou tande? Bon, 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 fon wè, bon m fè nou fon wè vizaj mwen. Èske nou tande? Se trè enpòtan. Se yon live m panse omwen m te ka gen menm yon 200 moun k ap gade l, ou konprann? Malerezman moun yo se bagay zen yo gade. Èske nou tande? Premye tretman an, li konplètman diferan avèk sa. Premye tretman m te di se yon katetè ke yo pral rantre, se via utérus lan pou rantre, pou rantre anndan twonp lan, pou yo gade, pou yo debouche l. Ok, so se sa ke m te di. Men, tretman sa li menm guys, ke yo rele plasty tube lan li menm, Se yon ouverture yo pral fè. Nouvèl ouverture lan ke medsen sa pral fè an. Ok. Li pral koz likid ou te genyen si se yon enfeksyon ou te genyen. Ok. Li pral koz kounya likid sa vin koule, fin byen netwaye. Yo kapab mete w sou antibyotik aprè, epi w vin tonbe ansent. Èske nou konprann guys? Merci Elta merci. Konbyen jounen an, kòman jounen an te ye? Byen gras a Dye. Ok guys, ok ok. So nap kontinye ansanm avèk live lan, nap kontinye mes amours. Pa bliye si tout fwa ou ta gen kesyon map pran kesyon yo aprè. Ok, pa fòse yo pataje e Joubert e you know what, menm si m ta mouri m gen presyon, si tèlman son bagay m renmen genlè m pral m pral anseye mò yo anba tè a tèlman son bagay m renmen, menm si se te 2 moun 3 moun. Paske lè m fè l li kenbe memwa mwen toujou reveye epi ou konnen lè map travay tou li vin fè konesans mwen vin plis elaji. Ok So don't worry pa okipe w. So se dezyèm tretman sa doktè pral mande pou fè pou ou. E sa fè l trè enpòtan medam yo. Olye ke nou chita nou fè tout vi nou nap depanse lajan adwat agoch, achte boutèy 500, achte boutèy 600 dola. Èske w panse yon boutèy ou achte si twonp ou bouche ou panse l ka debouche l? I do not believe in that. M pa kwè sa. M pa konnen petèt si w ta pran emoyim mwen yo ke m ap vann nan ki vrèman, vrèman pwisan. Pwodui sa yo vrèman, vrèman pwisan guys. Si w pran emoyim nan sa a, m tande anpil moun k ap temwanye si yo gen pitit se emoyim yo te fè anpil tan ap pran. Ok e m pa fòse w sa se se si tout fwa ou vle achte l paske m pa fòse w achte l mes amours. Ok Nou pral wè yon lòt tretman guys pandan se tan map pran yon ti poz ok pandan se tan map pran yon ti poz epi map retounen mes amours ok oh nou pral pran yon ti poz map tounen tout swit mes amours. M pral pran yon ti poz epi m ap retounen toutswit ansanm avèk nou. Pa bliye si w bezwen emoyim nan, ou kapab rele m ap order l pou ou. Yè m gen 2 moun ki ekri m nan WhatsApp, lè w ba yo pri emoyim nan yo sezi. M di ebyen pa gen pwoblèm, m a voye link mwen ba ou epi w achte emoyim nan. Ou konprann sa m di w, so se pa kòb m ap fè sou ou. Se si w vle, it's up to you. Ok, it's up to you guys. To Health and Prevention Show by Nurse Rina Cadeau once every week on Facebook Live and YouTube. In this show, guys, you will learn and how to prevent some diseases such as pneumonia, heart attack, cancer, fibromyalgia, heart failure, kidney failure, anemia, Parkinson's disease, hypertension, diabetes, and more diseases in your body. Once again, this show will be live on Facebook and YouTube channel. I don't want you miss anything on this show. You can subscribe right now or follow right now on Facebook page La Reina Health and Prevention and on YouTube Reina Cadeau Health and Prevention. Oh guys, sorry, sorry, nou pa tande m non? Nou pa tande m paske mwen te, wi, nou pa tande m, sorry guys, sorry, m te bay sa, ok. So m ap retounen nèt ankò, oh my God. Ok, so, dènye tretman ou kapab fè, tretman sa nou rele l salpingectomy. Kisa k rele konsa? Enben, tretman sa li menm se kote ke yo kapab retire youn nan twonp yo. Yo retire l. Èske w ka tonbe ansent? Wi. Kijan w ap tonbe ansent? Se kote ke yo pral pran sperm mari ou, dechay mari ou, ou mennaj ou m pa konnen, yo pral depoze l dirèkteman. Yo rele sa fekondasyon in vitro. An anglè yo rele l IVF. Fekondasyon in vitro, sela ve di ou pa ka fè, ou pa kapab pran spèmatozoyid ma, ou pa kapab rankontre avèk moman ke ou menm w ap ovile, avèk grenn ze pa w la ki pou vin fòme anbriyo an. So, yo pral fè fekondasyon in vitro pou ou, dan se ka la. M konnen gen doktè an Ayiti, doktè sa yo, menm lè ke yo pa ta wè w gen anpil ze y ap pran kòb la. Paske se yon tretman omwen fò w wè pasyan gen 3 ou 4 grenn ze pandan l ap ovile. Si se yon grenn ze, isi yo pa pran chans pou yo fè l. Men doktè visye, yon seri de doktè se vòlè yo ye, y ap still pran kòb ou a nan men w pou yo fè lajan. Se yon tretman ki chè, fekondasyon in vitro, lè yo pran dechay mari w yo mete anndan w pou kapab ansent ou dimwens mennaj ou an. E gen kote Ozetazini m kwè l dan lè 20 mil, 30 mil dola. Isi si w pa konnen, ou ka peye l nan 14, nan 25 mil dola tou sa depan. Men pou Ontario la a, si w ap tande live sa, ok? Si w ap tande live sa, ou Ontario, Ministè de la Sante pou Ontario, yo gen pwogram nan gratis ti cheri. Ou p ap peye yon pyas. Y ap mete w nan lis datant pou 2 zan. 2 zan yon moman l pase. Pandan m ap pale a la 2 zan gentan pase. So y ap mete w nan pwogram sa pou 2 zan si w ap viv an Ontario menm jan avè m. Epi kou li prè, epi w ap wè fizisyen ou, doktè ou, medsen w fò w konnen, ok so gouvèneman yo reponn pou pwogram nan. Se ki ve di ou gen pwogram nan. Ou p ap peye pou li. So yo pral veye fò w mache nan klinik de tanzantan, de tanzantan, veye lè w fin gen règ ou depi premye jou w gen règ lan, gen kote w ap rele, yo rete nan telefòn avè w, bagay sa yo, yo fè w rantre, yo ka fè w rantre le maten bonè pou y ap kontwole, gade òmon ou, jan de bagay sa yo. So lè règ la fini, gen moun ki sou tretman, yo ka bay moun nan tretman, tankou pa egzanp pwojestewòn, estwojèn, yo ka ba w tretman sa yo, bagay sa w ap pran, e gon konprime pou bay planin, yo kapab fè w pran l, ou konprann? So sa depan ki anomali ou te gen o nivo twonp ou. Ok? So yo kapab fè w pran tretman sa yo, e doktè ap veye jan ke m di w la, w gen omwen 3, 4 ze pandan w ap ovile, epi yo asire, si w gen 3, 4 ze, fò yon grenn rete kanmenm mezanmi, kole avèk ti espèmatozoyid sa pou w kapab ansent. Men, gen doktè k ap pran kòb ou a pou ryen. M konnen gen moun k ap viv la, Toronto, yo te gen dwa pa t konn sa. Wi, pwogram nan, Ministère de la Santé de l'Ontario, yo ba ou pwogram nan gratis, men y ap mete w nan lis datant pou 2 zan pou w kapab fè fekondasyon in vitro. Si w Toronto, m pa konnen, m pa konn si yo fè l pou le Québec, je ne sais pas. Paske chak pwovens isi gen afè pa yo. Sitou le Québec, se yon pwovens ki apa, k ap pran pòz yo ka dirije tèt yo manti, yo toujou ap anmède bouda federal. Ok? So, si w Québec, m pa konn kòman l fonksyone, ou kapab tcheke Ministère de la Santé, bò kote pa w, du Québec, nenpòt kote w ye, men pou Ontario, pwovens de l'Ontario, yo kouvri l pou ou. Men y ap mete w nan lis datant pou 2 zan. Ok? Se trè enpòtan. Paske twazyèm tretman sa mwen di w lan, lè yo fin fè li, pou ou, paske yo gen dwa retire sa, twonp sa, yo retire sa, ou konprann? So, ou gen dwa vin vrèman difisil pou ansent, yo pral fè fekondasyon in vitro a pou ou. Ok, guys? So, men tout anomali pou twonp sèlman, wi. Men anomali, wè, ou ka panse bagay la se yon ti bagay konsa l ye, yon ti live konsa, konsa, ou kapab gen yon ti anomali, ou ka gen yon enfeksyon la, ou pa menm okipe enfeksyon an. Te gon ti dam m te byen avè l yon lè Ayiti, li te rete li te gen yon enfeksyon, se yon dlo vèt wi li te vin ap bay. Epi li menm m ta gen bagay sa mwen menm. Non, m tap, non sèlman m tap chèche tretman, bagay sa e mwen menm sèlman a Bondye ki tap konnen. L al di yon lòt moun sa l te byen avè l, moun nan mete l nan lari. Moun nan nan kont avè l, li di avèk dèyè pij ou a. Gen de bagay ou gen bay rete w pèsonèl tou. Ok, so se trè enpòtan. Ou kapab di, oh, yon ti enfeksyon m genyen. No! Ou ka panse l ti enfeksyon, epi pandan se tan likid sa l al bouche twonp ou, epi l vin fè ou vin pa kapab resevwa moman ke w ap ovile an, spèmatozoyid la pa kapab pase pou yo fè rankont lan pou l kontre avèk yon grenn ze sèlman l bezwen. Ok, so se trè enpòtan guys. Èske nou gen kesyon guys? Jis pou medam yo konnen, jis pou medam yo ka konnen pou yo chache solisyon pi bonè wi. Ou konprann? Men gen moun ki pa kè. Ou pral di m oh, gen seri de moun ki an Ayiti, lè grann mwen te fè pitit, manman m te fè pitit pa t konn gen tout bagay sa. Se paske e pa menm bagay. Paske lontan avèk kounya nou pa wè tout bagay chanje. Lontan kote l ka wè Ayisyen pral pwomennen Sendomeng konsa, al chèche manje manje Sendomeng. Se pa, moun Ayiti pa t konn plis travay latè? Se pa bon ti manje bay moun Kenskòf nou konn ap veye k ap pase, achte ti bagay nan men moun Jakmèl, manje k ap sot Jeremi, Pòdepè, Okap. Se pa konsa n te konn manje ann Ayiti lontan? Lè w al anba lavil ou pase w ap pase achte? Moun ki Pòtoprens gen de lè w wè moun nan nan zòn Petyonvil, moun yo konn moute jis anwo nan tèt prèske Kenskòf, en, pou yo pral achte bagay frèch pou yo manje. Men kounye a avèk la teknoloji e pwodui chimik moun yo mete nan manje yo. Ou konprann, w ap manje bagay sa yo, e Bondye k ap pwoteje w. Ou gen plis chans pou vin devlope kansè. Moun yo mete twòp aditiv nan bagay yo. Kò a pa kapab pran yo mezanmi. Enben sa k fè, e sa k fè kounye a wi, ou sipoze yon fi ou tcheke chak 1 an kay yon jinekològ. Si w gen lòt bagay w ap tcheke, ou kapab al wè jineko, medsen fanmi w kapab voye w al yon lòt kote pou yo tcheke lòt bagay, men pou yon jinekològ ou sipoze fè l paske kansè matris se yon bagay ki vrèman frekan. Gen 1 milyon konbyen fi ki devlope li chak ane, se sa k fè l trè enpòtan pou al tcheke. Lè w al tcheke konsa, y ap tcheke twonp ou, gade yon seri de bagay, ou konprann sa m di w? Gade 3 tretman mwen ba nou la. Men 2 dènye tretman li menm sa ki ki bagay ladan l, se kote ke yo kapab retire youn nan twonp yo, epi lè ke yo retire li, ou vin p ap kapab ansent fasil, so se jis Se sperm, se dechay mari w yo gen dwa jis pran epi yo depoze l andedan ki kapab fè w vin fè timoun. M pa di w m te fin fè yon, m annik fin fè yon egzamen pou twonp mwen, m annik fin fè egzamen twonp lan, I don't know, m annik fin fè l epi nan lòt semèn, epi te peryòd m t ap ovile epi m vin ansent. Paske lè w fin fè sa w gen 99 pousan chans pou ansent. Sa vle di petèt gen dwa ap dòmi w kwè nan Bondye epi Bondye met men sou l epi l di w Sentespri mete men sou l di tout espri e twonp, tout espri like you know steril pa ka fè timoun ke m debouche tout pou ou kounya la. Paske pa bliye Ann nan labib ou konprann Sara a ki laj moun sa yo fè timoun paske se Bondye ki bay. Eske nou konprann guys? So se trè enpòtan guys. Ok se trè enpòtan so si nou pa genyen kesyon. Kòm m wè live la e plis genlè mesye yo genlè se mesye yo li pi enpòtan pou mesye yo petèt yo gen dwa gen ti mennaj yo, madanm yo. Men yon jou na di oh! Miss Renata ap pale sou anomalie des trompes. Piga se pwoblèm sa m genyen non. W ap di yon lè w t ap tande yon live konsa, yon 5 desanm 2022 a 8 è, m te kòmanse live la a 7 è konbyen? 7 è 30, 35. Ok, w ap poze tèt ou kesyon sa. On jou w ap di w te tande yon live konsa, mwen menm ki di w sa, ou mèt make l. Ok? So, si nou pa gen kesyon, bonswa Nèlanj, bonswa Nèlanj kòman w ye? Genlè kounya Nèlanj monte, Nèlanj genlè t ap dòmi. Ou konprann? So, si nou pa gen kesyon kisa pou m fè guys? Avèk mwen di w mwen gen pwodui emoyim yo, ou gen dwa achte l ou bwè l, epi ou gen dwa pran e sa ke nou rele Materna e folic acid, ou mete li lakay ou pran yon konprime pa jou, ou konprann? Epi, pwason bon anpil. Lè w bezwen ansent ou manje anpil pwason, pwason ede w tou guys. Remèd mwen te bay pou moun ki genyen e fibwòm nan. Fèy lan m ap poste fèy lan pou nou. Nerlange ou kapab fè m jwenn fèy kwòk chen? M bezwen fèy la, pa yo te di yo t ap voye l pou mwen Ayiti pou m ka met foto a pou moun yo ka wè l. Si w gen kis avè fibwòm, m te eksplike a kisa w ka mele l pou fè te avè l, pou w kapab bwè, pou fonn ni kis ou a, pou rache fribwòm sa w gen, pou l pete boul fribwòm sa, pou tout sa k anndan l soti, pou w kapab delivre, pou Bondye kapab beni w. Ok? Anyway guys, anyway, so, genlè m pral kite nou la. M pral kite nou la. Nan live la guys, genlè m pral kite nou. Manje pou mete kò a an sante, pou evite maladi tankou sik, kansè, avèk Shop La Reina a pati de 7 è tou lè dimanch. Pa bliye, bouch an bouch, youn di lòt, se. Chak dimanch a pati de 7 è, shoplareina.com ap prezante ou Sante Plus. A lèd de Sante Plus, w ap vin konnen kò w pi byen, kòman ògàn yo fonksyone, kòman ren fonksyone, kisa ki pyè nan ren, kisa ki bay ensifizans renal, kisa ki fè ke yon gason gen yon bann pwoblèm, kòman w kapab rezoud bann pwoblèm. Anfen, Tout sa, tout ti detay sante, prevansyon, kisa pou manje ak sa w pa manje pou mete kò a an sante, pou evite maladi tankou sik, kansè, avèk Shop La Reina a pati de 7 è tou lè dimanch. Pa bliye, bouch an bouch, youn di lòt, se. Chak dimanch a pati de 7 è, shoplareina.com ap prezante ou Sante Plus. A lèd de Sante Plus, w ap vin konnen kò w pi byen, kòman ògàn yo fonksyone, kòman ren Jou fonksyone, on pakèt moun ap mande nou kijan yo ka fè jwenn Hemohim. Men Hemohim disponib kounye a avèk Shop La Reina del Sol. Men ki nouvo mirak Hemohim ap fè konsa? Li te vin al ka doktè, yo di l kansè a toujou la nan kò l. Li pran jis on bwat Hemohim. Lè l retounen nan ka doktè, pa gen, yo pa wè maladi a nan li menm ankò. E se Hemohim nan sèlman l te pran. M achte Hemohim nan, m kòmanse pran li. On semèn, doktè di m, kisa m fè, kijan tansyon m fè vin bon konsa? Epi lè mòde mòde Hemohim, ki se yon kanno, se yon remèd, se yon kanno l ye, pou moun ki pa konnen l la, se pa yon jwèt. Kounye a lan yon semèn, epi kèlke, epi mwen m pa leve pipi ankò, se yon sèl fwa m leve m pipi. Moun sa te paralize, li gen de pye li, de men li yo ki pa t itilye anyen. Pandan mwen fè l kado yon bwat emoyin, li pa t ka mache, li kòmanse mache kounye a. Maladi sa e te fibròm. Vant mwen te gentan gwo. Kounye a menm m vin jwenn yon moun k ap vann emoyin nan, li di m li bon anpil. Mwen kòmanse pran l, m pa santi fibròm nan ankò epi vant mwen vini plat. Paske depi 5 an mari m te vin mouri, depi lè a m nan yon depresyon, m ap kriye pafwa, mwen pa m pa kontan, m pa gen enèji, m pa ka fè anyen. Men pandan m ap pran emoyin nan depi oktòb, m wè m vin gen yon apinès. M wè m pa kriye ankò. M te konn pè kondwi sou highway. M wè m eseye m kondwi paske m pa gen panic attack la ankò. Epi a tèlman anfle, yon semèn m ap m ap bwè Emoyim nan, non sèlman m gade pye a, m pa konn depi ki ane m met bout pantalon. Pwoblèm li te genyen, li pa te ka dòmi. Li di depi l kòmanse pran Emoyim nan, kounye a se madanm li ki pou leve l pou l al dòmi, pou l al travay, paske si e pa sa, li dòmi. Alò, si w moun ki soufri alèji, pran Emohim nan. Li fin pran Emohim nan, li sot fè dyaliz, li sot fè tès la ankò, li pase nan nivo 1, e l prèske nan nivo 0 pou ren an bon. Zye m anfle, anfle vin wouj. Sanble m genlè pran yon mikwòb. M pran yon ti emoyim m pase sou zye a. Nan landemen maten mwen jwenn zye a rann yon pakèt dlo. Epi kounya la zye a kòmanse bon kounya zye a gentan vin reprann koulè nòmal. Bagay serye nèt emoyim nan ye. Te desann lopital, ka doktè, pou seri de tansyon, pou seri maladi pou sik, maladi pou ki pa ka kite nou dòmi nan kabann nou. Pran Emohim. Kansè, sik, tansyon, batman kè, kolestewòl, andirans, pou moun fi ki gen pwoblèm senti fè mal lè règ yo ap vini, Emohin ap ede w. Nenpòt moun ki ta bezwen Hemohim kounye a menm pou Etazini avèk Ayiti, ou mèt kontakte Shop La Reina del Sol sou WhatsApp, sou telefòn oubyen sou tèks nan 305 699 3679. Si w ap viv Kanada, ou mèt kontakte nou sou 438 500 2469. Kèlkeswa nan ki kote ou ye, n ap fè w jwenn Hemohim rapid. Yon moun ki pran Hemohim pandan 3 semèn, li pa kòmanse jwenn solisyon, rele nou nan nimewo sa, n ap remèt ou kòb ou a. Pwodui yo pa chè, pwodui yo pa yon pakèt kòb, tout moun ap ka konsome yo. Konpayi sa rele Atomy, l ap fonksyone Kore di Sid. Se li menm ki fè pwodui ki rele Hemohim nan. Tout moun ap byen kontan konsome pwodui sa paske se yon pwodui ki fèt avèk pwodui natirèl. Tout moun pral jwenn. Nou pral kite yo. So nou pral kite yo guys, nou prale. E nap di mèsi. Mèsi ak ou menm ki te pèdi tout tan ou anba live lan. E mwen menm tou pandan ke m tap fè rechèch mwen gen kèk bagay m pat menm gen bagay m te konnen but m pat konnen kòmsi yo pwofon konsa. Li te pran m tan m bon mwen m fè prèske nenpòt 5 a 6 jou nan rechèch sa. Paske lè m tap konsilte liv mwen gen kèk bagay m pat wè nan liv lan epi m te wè nan rechèch ke mwen te fè. Ou konprann so Ou menm jan ke m di w lan, si w ta wè w pa kapab tonbe ansent, gen yon pwoblèm, ou gen yon pwoblèm kèlke pa. Pafwa doktè, si w wè doktè ta di w tou ke w pa gen anyen, ou jis rete tann Bondye tou, ou konprann? Si yo fè tout tès pou ou, tout tès ou nòmal, so rete tann Bondye. E jan ke m te di w lan, si w ta gade nan kilòt ou wè w ap bay likid, likid sa li epè, li tankou se yon ti marinad ki tonbe nan dlo, ou konprann sa m di w, so se yon siy ki, se yon siy twonp bouche li ye. So enfeksyon sa, ou sipoze ale wè jinekològ ou, so nou te wè tretman ke mwen te di ke yo kapab fè pou ou. E si w ap viv Toronto menm jan avè m Ontario, ou gen dwa petèt pa t konnen, ou gen dwa se kòb ou t ap sanble pou al fè yon fekondasyon in vitro, se kote ke y ap pran espèm mari w pou yo depoze l anndan w. So, pwogram nan li gratis, men y ap mete w nan lis datant pou 2 zan. So, w kapab kontakte m epi m a ba ou enfòmasyon. Si w ta bezwen yon klinik, yon kote pou w ale tou, pou w mache, epi mwen kapab fè w jwenn, si w ta bezwen tretman sa. Ok guys. So, non pa mwen ankò guys. Ki mwa, ki mwa, ki mwa fi pou fè pitit fi ou gason? Oh my God. Gen yon mwa pou fè pitit fi ou pitit gason? M pa kwè sa, m pa kwè nan bagay sa non. Sa sèlman m konnen, si pa egzanp mwa desanm lan la mwen ovile nan ovè dwat mwen, mwa e e e janvye 2023 ka pral vini, m ap ovile nan ovè goch mwen. Sa ke m konnen ankò, si pa egzanp mwen gen dwa nan menm mwa desanm nan la, mwen ovile nan dwat lan la, mwen ansent sou li, epi ka sa konn rive lè 2 ovè yo konn vin ovile an menm tan, epi goch la vin ovile tou nan menm mwa a, So m kapab vin fè sa ke nou rele fo jumo, yon fi yon gason. Men m pa konnen ki mwa, m pa konnen bagay sa. M pa t etidye sa nan nursing, m pa konnen sa. Ou konprann? Paske w konnen gen moun ki vini sou entènèt lan k ap bay enfòmasyon, se pa enfòmasyon medikal ke yo ye. Ce sont des informations moun nan gen dwa rete li panse, swa moun nan ale nan Wikipedia, l al nan Google, li pran règ tenten, règ charabya l, epi vin ba w manti, li vin di w, men te, al fè tèl te w bwè. Men w pa konnen podyab ou te gen dwa byen pwòp ou al bwè te a, epi te sa deranje w. Ou konprann? So, men avèk yon moun k ap bay enfòmasyon medikal, so se trè enpòtan. Ou ka gade Besdon, Besdon, Doktè Besdon, li se yon nitrisyonis, li toujou bay bon enfòmasyon. M toujou gade live li depi m gen tan, m gade live. Pafwa m konn nan travay, m mete live la. Live li bò kote menm si l pase m kapab tande. So fò nou pran anpil prekosyon. Gen de lè moun yo bay manti anpil, mande w ki kote moun yo te ale, ou tande y ap di w al fè tèl bagay pou w bwè, mande w ki kote moun yo te ale. Ou tande bagay, ou konprann, so fò nou fèt atansyon pou nou pa pran enfòmasyon sa yo, fòs enfòmasyon sa yo pa bon. Si w bezwen emoyim ou kapab rele m. Ou mèt fè tansyon, sik, kèlkeswa maladi ou fè, fibwòm, kansè, men fò w rete ladann pou w kapab trete, se yon tretman òganik li ye. Ok? E si w gen pwoblèm po tou, ou kapab rele m si w gen bouton, ou gen tach. M gen kliyan ki rele m pou achte pwodui po, ou konn sa fè m pa vann yo? Paske moun nan m gentan wè l gon pwoblèm a lenteryè. Bouton yo jan ke yo ye a fò l trete anndan. Paske m pa ale vann ou krèm nan, bouton yo fin ale, m konnen y ap tounen ankò. Ou sipoze omwen pran yon tretman pou anndan. Pafwa w konn di moun nan achte yon 10 pak emoyim, pran l annatandan, moun nan panse se kòb ou bezwen fè l al yon lòt kote. Enben al pran l 2 pou 5 nan mache Salomon. Ou pa ale pran l nan menm nan mache tèt bèf, al pran l nan mache Salomon. It's up to you, ok? So sante w pa sante m. Non pa mwen se Miss Rena. Mèsi pou ou menm ki fè tout tan anba live lan. Ok? Si ti minit ou m ta pran ti minit ou, team mwen, nou konnen m pa chè pou sa, pou mwen mete minit pou nou, paske lotoujou mwen m te gon pwoblèm avèk Digicel, kat mwen mete l, m pa konnen, mwen m pat kapab mete minit, m ta swete li ranje. So team mwen, moun ki fè tan anba live mwen m toujou konnen, moun sa yo m pap janm kite yo 100 minit guys. Pap janm kite nou 100 minit. So mwen di w mèsi, ou menm ki te fè tout tan anba live lan. E non pa mwen ankò se Miss Rena Cadeau. E mwen son enfimyè otorize pou mwen travay Canada, presizeman Toronto. Ok. So map di w pase bòn nwi guys, ke Bondye beni w, pase bòn nwi. Bye bye guys. Bondye beni w, bye bye. Important information about your health. We care for your health. Your health is matter. Let's do it right now. Welcome to Health and Prevention by Nurse Rena Kado. Live on Facebook and YouTube. Thank you guys. Welcome once again. Bye bye. Hello everyone, welcome to Health and Prevention Show.